Salut tout moun, byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo, daprè sa bib la di genyen anpil demon ki ap viv sou menm tè ansanm avèk nou, men chak demon sa yo genyen yon travay yap fè pou mèt yo, men èske ou te konnen gen de demon ki vrèman pwisan ke nou menm lòm nou pa ka fè fas avèk yo, malgre tout sa yo genyen de konfizyon ki rete nan mitan nou menm kretyen ki pa vrèman konprann kisa bib la di de demon sa yo. Gen yon konfizyon nou toujou fè souvan ant Lisifè e Satan. Ebyen nan videyo sa mwen vin eksplike nou enpe de Lisifè e Satan. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a e si w pase sou chanèl la pou la premyè fwa pa bliye abòne avèl e aktive klòch notifikasyon an sou tout, lè w fè sa YouTube ap toujou avize w a chak fwa yon nouvo videyo poste sou chanèl la. Lisifè se yon non pwòp ki sinifi pòtè de limyè, pou Women yo li sinifi étoile du matin, otreman ki te rele Venus. Lisifè se youn nan pèsonaj ki fè pati de mitoloji grèk women an, ke yo plis rekonèt kòm dye de konesans e de limyè. Nan tradisyon kretyen yo, Lisifè se te yon anj ki te pi bèl e se te premye anj Bondye te kreye. Lisifè te vin gen ògèy, sa tou te vin pwovoke li revòlte kont Kreyatè a ki se Bondye. E Kreyatè a pa t pran tan pou li te chase Lisifè nan syèl la e avèk tout lòt zanj ki te kanpe avè l yo. Se depi lè sa a non sa te vin chanje an Satan Ledyab. Satan se premye demon antagonis de Dye. Li asosye li plis avèk Bèlzebit oubyen Baral ki se dye nan Mwayen Noryan. Nan plizyè relijyon, Satan se youn nan demon y ap goumen kont li paske li reprezante yon menas pou nou menm lòm. Malgre se Bondye ki te kreye li, men Satan se youn nan ènmi de Dye paske li toujou prè pou li tante nou menm lòm k ap viv sou tè a. Ou kapab rapidman konprann kijan demon sa manifeste nan yon moun, se lè li kite ògèy pote li ale, se youn nan mwayen Satan genyen pou li kapab enfliyanse nou menm sou tè a. Satan se youn nan demon ki gen anpil non, yo souvan rele li Ledyab, Belyal, mèt dèzanfè, Lisèpan, Bèlzebit e Letantatè. Anfen, Satan se yon dye ki ap renye lètenèb e lanfè, e li gen yon pachemen ki gen yon plan pou li te kab envenk Bondye. An gwo, Lisifè e Satan se yon sèl e inik antit, paske depi aprè chit la, Lisifè pèdi premye non li te genyen an. Lisifè se yon non anjelik de Satan, e Satan se yon non demonyak de Lisifè. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo jodi a kote mwen te vin etabli gran diferans ki genyen ant Lisifè e Satan. Rete sèlman pou w bay avi pa w nan espas kòmantè a pou w di m yon diferans ou ta renmen mwen fè pou ou nan yon lòt videyo. Bay videyo sa yon like si w te apresye ide a. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Konnen w trè espesyal pou chanèl la. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. Tchaw tchaw, w ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!